Pierrot. Prezidan Pierrot, youn nan prezidan Dayiti yo, se te moun Lakil. E m kwè se gran gran zansèt a Mèt Pierrot. Se te moun Lakil li te ye. E Cécile Fatiman tou, se te sè a madanm a Henri Christophe. Henri Christophe, nèg ki fè Sitadèl la, Wa Christophe. Li menm ake Pierrot yo marye ake 2 sè. Dam sa a patisipe anpil nan seremoni Bwa Kayiman an. Epi tou, se li menm ki te ankadre esklav yo, fè òganize manje pou yo, fè lave rad a yo, fè ede yo. Fanm yo patisipe anpil nan batay liberasyon an. E Boukman te deja konnen sa, li entegre ni fanm, ni gason nan kesyon an pou pèmèt ke batay la rive reyisi jan li ta dwe reyisi a. Lòt koze ki enpòtan pou nou pale de yo, se ke nan batay yo fè pou fè nou bliye koze sa yo a, yo mennen anpil mouvman koupe pye bwa nan peyi a. Tout sa yo rantre ladan yo. Koupe pye bwa nan zòn kote Bwa Kayiman ye a, li prèske tounen yon dezè konsa, tèlman yo koupe pye bwa nan zòn nan. Granmoun yo ka pale nou de sa, yon mouvman ki te rele mouvman rejèt an 1941 sou prezidan Lèsko, kote yo te mache koupe pye bwa nan peyi a, di ke pye bwa yo se kay a lwa. Se lwa ki ban nou endepandans, se vodou ki ban nou endepandans, se sa ki fè nou fò. Pa kite moun di nou koze konsa. Pa kite pyès moun rantre bagay konsa nan tèt an nou, se pa vre. Se pa sa vre. Chak pèp gen kilti a yo, chak pèp gen fason an yo pou yo viv, chak pèp gen istwa yo. Chak pèp gen istwa yo. Donk, Boukman, Jean Baptiste Boukman, gen kote tou w ap wè ke yo pale de Boukman Duty. Se menm bagay la. Duty se yon abitasyon nan zòn isi a tou. Kote Boukman te frekante anpil, kote lòt mèt li te genyen an te rete. Se sa k fè gen defwa yo di Boukman Duty. Yo konsidere li konsa ke yo nan. An 1991, te gen gwo bagay ki te fèt nan peyi a. E an 1998, yo te pran yon desizyon pou yo klase Boukman pami yon ewo nasyonal, pami yon zansèt nan peyi a. E mwen kwè nan peyi Dayiti, se nou menm isi a ki premye fè yon bagay piblik an lonè a Boukman. Mwen kwè fò nou ta fè plis eko ak bagay sa a, pou yo konnen ke se isi a, nan abitasyon Lakil yo, revolisyon an kòmanse, e se nan zòn isi a tou, yo, kote yo kòmanse onore Boukman, ba Boukman gran valè kòm yon zansèt. M ap fè yon kanpe la, petèt ke lè nou poze kesyon, m ap jwenn plis koze pou mwen ta di ankò. Mwen di nou mèsi anpil paske nou t ap koute, e m ap di nou konpliman pou sa nou fè a. Mèsi.